Cheri, m santi m alèz wi, paske pou moman sa m sot pase. Sa k fè w alèz konsa? Pou moman sa m sot pase a la. Ou te kontan moman? Wouch! Sa vle di w ta vle pase lòt moman ankò? E konn santi m pa kapab. Non, ou pa ka di w pa kapab, bon. Ah cheri, e pa chak jou sa, e pa chak jou w ka sou sa. Bon, mari w toujou la pou ou. Non cheri, gen de lè w santi w pa sou sa cheri, ou konnen bagay la kòman. Pa di sa, pa di sa, pou gen lòt moun ke m. Non, m pa gen lòt moun, sa ka rive m santi m pa kapab. Misye pral kraze peyi a. Sa ka rive m santi m pa kapab. Yo atis la. Sa gen cho. Kòman sa ye? Pa fè Don Jako m ap pale papa. Byen serye. Fanm sa ou konnen? Madanm mwen pou lavi. Madanm ou pou lavi. Wi, mwen madanm mwen pou lavi. A di li te fèt ansanm ak ou. Li pa t fèt ansanm avè m, men se oh. Kidonk a ke w ap tere? Oh, nan ki sans w ap pale la? Fè m konprann non ale. Non ou di madanm ou pou lavi, w ap tere ake lè li mouri. Yo, se yon fake ou ye menn, di m non. Sa k nan tèt li a ou ki t achte l? Bon, cheve natirèl a madanm mwen an pou w al di sa. Cheve natirèl. Ou te wè lè li te fèt ake l? M pa bezwen konnen ki lè li fèt ak m, m pa konnen. Ou wè cheve sa? M ap esplike w. On lè, nèg yo fout kenbe m la, yo ban m nenpòt 4 lat a manchèt kontan li te kontan. Cheve sa e mwen ki te bay li. Ay cheri sa e pa sa cheri. Cheri sa e pa sa. Yo Bagman, Bagman. M pran l. Sa w fè a, poukisa w fè l? Poukisa w fè sa w fè a? Hein? Poukisa w fè sa w fè a?